Men m ap di w yon bagay, ou ka vin legliz. Depi w santi konsyans lan poko manifeste, sali a pa la. Ou pa dakò? Sali a pa la. Paske lòske sali a rantre, e Zache resevwa sali a, ebyen kisa l fè? Li pran sa yo rele lakonsyans. E l di konsa ke si m te pran pa yon moun, m ap pran ni 4 fwa la, 4 fwa la valè. Sa vle di, jodi a la, si w ka wè m kanpe la, m gen de mikwo sa nan men m. Epi m gen kè m ka kòmanse gouye sou TikTok. Sali a pa la. Si w wè m ka blese yon sè, yon frè parèy mwen, sa pa deranje m, m legliz, men sali a pa la. Zache pa t rankontre pastè. Zache pa t rankontre yon frè, pa t rankontre yon nèg ki gen gran renome, men l te rankontre Jezi. E m ap di w sa an verite, lè w rankontre Jezi tout bon, li gen de chanjman k ap fèt. Depi w di w rankontre Jezi, poko gen chanjman, ou poko rankontre Jezi, ou poko rankontre Jezi. E Zache rankontre Jezi, otomatikman, Zache pran konsyans, li pran konsyans de eta l, e l admèt ke l te konn pran afè moun e l ap remèt yo 4 fwa la valè. Epi, Jezi menm, li reponn, li di konsa ke, Jodi a, kay sa delivre. Sa vle di, Dye konn al chèche w, ou konn la, men gon bagay ki poko, ki anpeche w delivre, se lòske w poko pran konsyans. Nou wè Jezi Kris reponn touswit apre pawòl la, lè Zache fin delivre konsyans li, epi Dye di, kay sa delivre. Sa vle di, ou ka la, ou ka ap lapriyè tout bon vre. Se yon ti kras konsyans mèt la ap tann pou delivre. Ou pa dakò? Yon ti kras konsyans y ap tann pou delivre. Menm si ti pitit ki lakay ou a pa pitit ou, lèske w dakò pou trete l byen, ebyen Dye ap ba w pa w la. Lè w lwe kay moun nan, si w pa dakò kraze l, ou pran swen l menm jan ak pa w, se yon ti kras konsyans ou pran, ebyen pa w la dèyè. Paske nou wè, Zache delivre, sa vle di, Zache fè rankont ak mèt la. Èske nou konprann? Li fè rankont ak mèt la. Mèt la desann lakay li. Men delivrans lan vini apre konsyans ou. E Labib rakonte nou ankò istwa de nèg pou montre nou kòman konsyans lan li menm li gran e l vo nan zye Bondye, n ap wè atravè konsyans Dye di a David, aprè tout grimas David fin fè, ou se yon moun m jwenn selon kè m, men kisa konsyans la fè? Yo montre nou ankò gen de nèg ki rantre nan tanp lan k ap lapriyè. Ti malere a di konsa ke, M pa bon, m pa diy, m pa moun pou ki t ap lonmen non w Seyè. Epi yo di nou rich la ap chire kòlèt li, m peye dim, m peye sesi, yo di nou kiyès ki te jwenn favè, se moun ki te rekonèt eta l. Sa vle di konsyans vo anpil pou Dye. Konsyans vo anpil. M pa di w sa. Sitwayen ki chita la pami nou, si w ka fon nèg ede w menm leve yon bout bwa menm nan travay w ap fè paske konsyans lan antre tout kote. Depi w pa peye l, ou mèt ap vin la w te mèt chèlbè, sali a pa lakay ou. Eskize m si se pa sa w te vle tande, paske prezans sali a detèmine konsyans kay kretyen. Si m ka gen madanm mwen lakay mwen, E lè sa m wè l, m wè gentan gen gwo fal, tete l tonbe. Kounye a se lòt moun m wè. A, m bliye si se mwen menm ki fè tete l tonbe. M bliye si m te pran l ti seksi lakay li e mwen k fè l tounen manman bèf la. A bon? Sali a pa la, pa lakay mwen. M mesye marye, m ap vin legliz chèlbè se vre, men sali a pa la. E yo di nou konsa ke chèche premyèman le wayòm e la jistis de Dye, e lèzòt choz seron pa desi. E aprè li di, lòt choz yo y ap vini kòm degi. Sa vle di sali a enpòtan pou genyen, men pou gen sali a, fò w gen yon vi de santifikasyon e fò w gen yon vi tou ki plèn de konsyans. M ap di w sa. Ou menm, menm si lemonn pral di w te plen peche, menm si lemonn te konn eta w, pa efòse w pou wè Jezi. Paske si Zache te pè efòse l, pandan yo te di, ki gen nan nou tèlman gen ògèy legliz jodi a. Lòske foul la te di Jezi ap manje avèk yon moun ki pa pur, li ta di, ah, y ap rantre nan pèsonalite m la, ou mèt ale mèt la, ou mèt ale. Paske ògèy la anvayi nou. Nou pa t ap rekonèt ke nou peche tout bon vre. E nou te ka fè mèt la ale e nou pa t ap delivre tou. E m ap di nou sa, anpil moun legliz, moun nan legliz se vre, ou ka gen onksyon se vre, men depi ou pa gen konsyans anndan w gen travay ki p ap fèt. M ap di nou tout bagay enpòtan, efò Zache a enpòtan, paske si Zache pa fè efò, si Zache pa soti kote l te ye a, li pa t ap wè Kris e l pa t ap delivre. Men konsyans Zache a ki fè nou peze sou li, li ankò bokou pli enpòtan. E konsyans lan rantre nan tout ti detay. E si m ka blese sèl sa k chita la, epi m pa santi anndan m di m non, fò m jwenn ou. M la, m legliz, men m pa gen sali anndan m. Paske pawòl la di m konsa ke se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè, k ap antre. Ou p ap reponn. Se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè, k ap rantre. Kriye glwa! Glwa! Di Seyè ban m konsyans. Seyè ban m konsyans. Seyè ban m konsyans. Li di konsyans lan se yon eleman fondamantal. E se konsyans lan k ap pèmèt lè yon moun bò kote w pou trete l kòm moun. E se konsyans lan, lè m wè tout nèg on jan la, lè m wè tout nèg, lè m wè tout jèn ti demwazèl la mete kilòt ple de fè chita sou tout rezo yo, epi pandan m wè fè, epi konsyans la di non! Sonje ki moun ou ye. Ou pa dakò? Paske konsyans la, lè l anndan w, konsyans la se yon gid. Se li k pou fè m sonje pandan m nan lari a la. E pyès sa yo ki nan travay la, e pa mwen ki te fè yo non, m pa ka pran yo pou m monte afè m avè yo. E konsyans la pou anndan m. Sa vle di, nou wè depi yon kretyen pa gen konsyans anndan l, espirityèlman ou mouri. Paske se konsyans lan pou ki reveye w chak fwa ou pral tonbe nan yon twou. Nou ka di konsyans lan se volan yon kretyen. Sa vle di, konsyans lan se kontwòl yon kretyen. Se konsyans lan pou ki kontwole w. Lè m pral blese sè David, m di non. Wayòm nan. Piske m bezwen sali a anndan m, li p ap pèmèt m blese l. Se konsyans lan, lè li pral di konsa ke pou m, ah, paske yo konsidere m la kòm fò pil vakabon legliz la, epi konsyans lan, piske sali a la. E depi m pa santi konsyans mwen frape m, m ap di w sa, depi w pa janm santi konsyans ou frape w lè w ap aji, konnen sali a pa la, ou dwe pran je, pran jenou. Paske sali a, li ak konsyans lan yo an akò. Ah, sali a lakay mwen. M ap jete manje vwazin m ap mouri grangou. E bèl sali. E konsa. Sali a lakay mwen. M vin la, frè a vin ak yon pantalon chire olye m bay yonn. Lè m soti, m al jwenn frè m achte li. Ou pa wè yon vye pantalon chire lè m te vin avè legliz la? E la, sali a pa la frè m, chèche l. Pou ki rezon nou ap santi pou chèche sali a? Se ke ou pa ka vin chita la. Meyè ou rete ou danse danse rèd ba nou mèt la. Sa pou vin pèdi tan la chak dimanch epi ou vin chèche yon sali, ou pa t menm pre sali a menm. Sa vle di nou wè yonn nan grenn eleman enpòtan pou chèche sali a, se lakonsyans. Epi m ap di w yon grenn bagay, pou ki rezon ki fè w pa dwe rete deyò a menm lè foul la mal regade w? Menm si w te wè w vin ansanm avè cheve w yon ti jan penyen la, ou wè gen moun ki pè chita kote w, fè kon Zache, monte pyebwa, monte pyebwa pou wè Jezi frè m. M ap di w monte! Monte! Menm si yo la, yo mal gade w, yo di w fè tchèk bò tèt, Monte pye bwa pou wè Jezi. Paske lòske Jezi rantre anndan w, konsyans la anndan w w ap chanje. Yo montre nou, lòske Zache chanje, ebyen konsyans lan rantre anndan l, li chanje. Ebyen fò w chèche. Pandan m di w sa, si w rete nan bal la vre, ou p ap wè Jezi. E konsyans lan, se nan Jezi l ap vini. E si w pa wè Jezi, ou p ap jwenn konsyans lan. Sa vle di premye pa pou jwenn sali a, w ap chèche wè Jezi la dabò. Pye peche w monte a, pye adiltè, pye inikite a, e lè w jwenn Jezi, l ap di w desann, desann li, m pral lakay, m pral lakay ou. E lè l rive lakay ou, epi w ap manifeste konsyans la, non, m te konn twonpe mari m, men m p ap twonpe l ankò. M te konn pran sa k pa pou mwen, m p ap pran l ankò. M te konn mal gade sè m, m p ap mal gade l ankò. E piske konsyans lan la kounye a, voici le salut de l'Éternel des armées. Sa vle di, nou wè avèk ou twa etap. Efòse w pou rankontre Jezi. Mesye batize m yo, e ou fè premye pa a paske ou efòse w pou rankontre Jezi. Kounye a depi w efòse w pou rankontre Jezi, Jezi ap tann. Jezi pral di w yon pawòl. E lè l fin di w pawòl la, e lè l fè ladesant lakay ou, w ap santi, e pa reziste a konsyans lan. E lè l di w pa fè moun mal, pa fè l. Lè l di w pa ale yon kote, pa ale. Epi la, sali a ap demere lakay ou. Ke Bondye beni.